sa p ap lave menm non li menm. Ah, ou menm. Ou konnen e nan lapli m mete l dòmi, l pa lave. Mesye, ann kite kantik, ann pran priyè. Se bon. On ti fanm sou katye a, mesye, m tèlman renmen ti fanm sa. Ti fanm anba a, wi. Bèl ti grimèl, zanmi m. Ou renmen sa w pral di l? Ti diri san pay. Chak fwa m gen pil bagay pou m di l. Bon, gen yon liv kòmsi yon nèg te ekri mwen menm pou m koze avè l, men chak fwa m rive devan l, se kòmsi m wè tout pawòl yo ale. Nan bibliyotèk. M pa pran so menm. Non, non, m ap pale bagay serye ak mesye nèg yo menm. Fi a la monchè, depi w bezwen l, n ap fè w jwenn li. N ap fè m jwenn. Hein? Èske bagay serye w ap pale la? Konkou. Ou pa konn kiyès m ye? Kòman n ap fè m jwenn li? M ap fè w jwenn li menn. W ap jere sa m mwen? Kenbe sa, kenbe sa. Mwen se yon bagay w t ap met nan men m. Non, sa k pase la, n ap gentan jere bagay yo, men kilè w ap fè sa m mwen la? Nenpòt lè w vle la m ka fè w jwenn li. Talè, m pa konn, èske w konn kiyès? Ban m ba w yon ti, ban m montre w foto l. Foto a, m ap montre w li frè m, fè espò avè m, ou pa pale. Gade. Ti grimèl anba a wi. Manzè deja nan men w monchè. Ti sexy anba a grimèl la wi. Men mesye a n ap fè la, al jere sa mwen non. Non, m ap jere, m ap jere, nou tou de pral gen bagay nan men nou mesye. W ap met bagay nan men nou. Fanm lan, fanm, m ap dòmi. Nan kay ou poko ye avè l sèlman. Mesye m t ap. Se nan kay ou poko ye avè l sèlman. Bagay pou met nan men nou sèlman. Non, m ap met bagay nan men nou, men m konnen nèg sa yo nou gon foli, mesye ansyen machann dega nou ye, nou gen dwa fè move bagay nan bagay mwen. Men n ap pase. Sexy. Sexy. Ann bal. Bonswa Sexy. Bonswa. E. Patnè ka chemiz sa, ou wè l? M wè l. Wè si m te ou menm, m t ap tou tounen lakay mwen m al gen yon kouto, m frennen misye. Katye a sal, kòmsi se moun k ap bay. Kòmsi, ou wè misye? E mal li t ap pale w la, ou wè pandan m wè l, ou wè m rele w la, m di w ou fèk vin nan zòn nan, m pa kwè w ka yon moun konsa bagay, epi w wè m vin rele w la wi. Li di m toujou ap mache sal. Tande. Bon. Gade figi l lòt bò a, misye. Bon, si w te ka al fout li yon kalòt la, si w te ka al fout li yon kalòt la, l t ap bon. Non, m poko ka al ba l kou konsa paske e ou k vin pale ansanm avè m, li poko pale ansanm avè m. Gade figi l lòt bò a. Ou mèt ba li l wi. E, kijan w fè soumoun konsa? Ou rekonèt mwen? M tande w ap di e lòt zanmi w lan wè toutan m ap pase bò isi a m toujou sal. M ta fout ou yon kalòt.